Revolisyon, Tale Afro TV Colorants. Yeah, yeah, yeah. Oh, nou pi prè, nou la pou motive. Byenveni sou chèn nan. Oh. Byenveni sou chèn mwen, zanmi m yo. M ap montre w kijan pou fè life pa w, ti trik pou kenbe chat la cho. Fè kòb sou nèt pandan w ap grandi yo. Pasyone, ann monte nivo. Fòmasyon, mizik, tout sa w bezwen konnen yo. Enfòmasyon kiltirèl, nouvèl sou mond lan. Nou pi pre w, se vizyon sa n ap pran. Hey, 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 ann fè life. Oh, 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 ann grandi ansanm. Tout moun nan chat la voye enèji. Nou pi pre w, se sèl mouvman sa n ap swiv. Hey, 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 ann fè life. Oh, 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 nou pare chak swa. Mizik, vibe ak kominote. Nou se jenerasyon k ap leve. Lè w sou Twitch, se pa jwèt, se plan. Fè kontni motive tout moun nan klan. Patisipe, pataje, fè li briye. Nou la pou bati, pa pou plenyen. Ti beat afro, ti flow kreyatif, enèji pozitif, tout sa m bay li natif. So, what's up, what's up, what's up, everyone? Welcome, welcome, welcome. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Hey, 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 ann fè life. Oh, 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 ann grandi ansanm. Nou pi pre, nou ansanm. Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Byenveni a tout moun, byenveni a tout nouvo moun yo. Welcome Zazou, welcome back, welcome back. Ok, jodi a m pral aprann nou kòman pou nou fè overlay, kòman pou nou mete overlay nan live nou. Alright, jan nou wè ekran m nan ye la, byen bèl, ti overlay mwen, chat la byen pase. Jodi a la m pral montre nou kòman pou nou fè sa byen rapid, ok guys. So, konekte avè m, so m pral montre nou kòman pou nou fè sa byen rapid. So, jan m sot di nou an, entèraji, ok, poze kesyon. Si nou pa konprann yon bagay, poze kesyon. Si m ale twò rapid, kanpe m, e lè m poze kesyon tou, fòk nou reponn. Alright guys, fò nou entèraji, se pa televizyon nou vin gade, se pa nan sinema nou vini, se nan yon espas dentèraksyon, jan m toujou di l, Twitch pa yon televizyon, Twitch se yon espas dentèraksyon. Depi gen kesyon, fòk nou reponn. E nou menm tou, si nou pa konprann yon bagay, nou gen dwa pou nou poze kesyon. Ok guys, pa sèlman emoji, fòk nou fè konvèsasyon. Alright, èske n dakò avè m? Èske n dakò avè m? Ok guys, so nou gen ekran m la, byen bèl, byen poze. Ok, so jan m di nou an, mwen bezwen pou nou entèraji. Sa m pral pataje a la, li vrèman enpòtan. So nou konnen depi nou vin sou paj sa la, la mwen m la pou m ede nou, pou nou fè bèl live, pou nou fè bèl content. La nou p ap fè bagay live nan fè nwa. Ok, sa yo, fòk nou kapab chanje yo. Alright guys, fòk nou chanje pati sa yo. Afè bagay live fè nwa, nou pa gen sijè, nou pa gen anyen n ap di, sa yo fò nou kòmanse chanje yo. Si nou pa eseye pote koreksyon nan live nou, sorry avèk sa m pral di a, but men se wè n ap wè moun ap fè kòb sou Twitch. Alright, paske prezantasyon nou, live nou yo pa bon, nou pa ka kenbe moun. Alright guys, so fòk nou chanje sa. Ok, so si nou avè m, si nou avè m, nou pral kòmanse. So la kounye a la mwen prale nan dashboard mwen an. So m pral montre nou ki kote pou nou ale, right, pou nou kapab konekte avèk Stream Element, right. So mwen prale nan dashboard mwen an. Ok. So nou wè dashboard mwen byen, right? Èske n ap swiv? Èske n ap swiv? Moun ki avè m yo, èske n ap swiv? Èske n ap swiv? Èske n ap swiv, guys? Èske n ap swiv? N ale, n ale, entèraji, entèraji, entèraji. Èske n ap swiv? Èske n ap swiv? So, jodi a la, nou pral konnen kijan pou nou mete overlay, kòman pou nou konekte Stream Element avèk paj Twitch nou, ok? So, pou nou kapab mete bèl ti overlay, fè ekran nou bèl, pou nou fè bèl live. So, lè m nan Creator Dashboard, ok? So la, m pral montre nou ki kote pou n ale download aplikasyon ke nou ka konekte avèk Twitch nou pou nou fè live. So, aplikasyon sa yo, yo toujou pi bon, ok? Paske nou genyen anpil lòt bagay ke nou ka ajoute nan live nou. Aplikasyon sa yo, yo ban nou posiblite. pou nou ajoute anpil lòt bagay nan live nou pou nou fè live nou bèl, ok. So la, sa crowd control, sa li plis pou moun k ap jwe game, alright. Nou ka wè la l make crowd control is the ultimate interactive gaming experience. So sa li plis pou moun ki ap jwe game. Ok, so nou gen stream element lan la. Ok, se li ki pèmèt mwen fè overlay jan n ap gade a. Ok, jan nou toujou wè m gen bèl ti overlay. La sa se Streamlab, se lojisyèl sa ke m ap itilize pou m fè live la aktyèlman. Ok, so li ban m posiblite pou m fè anpil bagay. M gen double ekran. Ok, avan nou wè yon bagay m wè l avan, se mwen ki pou chwazi pataje l avè nou. Ok, m gen plizyè bagay ki sou ekran m la. E Streamlab ban m posiblite pou m fè, pou m kapab alèz, pou m fè live mwen byen. Jiska mentnan nou alèz. Ok? Jiska mentnan nou alèz. So nou gen OBS, ok, se yon lòt lojisyèl ki pèmèt ou fè live, pèmèt ou stream, alright? Lojisyèl sa yo se pou streamer yo ye. Lojisyèl sa yo, ou pa sèlman kapab fè live sou Twitch, ou kapab konekte avèk plizyè lòt platfòm tankou YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Alright Zazou, m ap kontinye. Pa gen pwoblèm bebe. Èske se yon fi oubyen yon gason? M ap pede di bebe konsa. Streamlab li menm, pou konekte avèk plizyè lòt platfòm, fò w peye. Alright, li pa ba w posiblite pou konekte avèk plizyè platfòm gratis. Fòk ou peye pou sa. Ou kapab konekte avèk yon sèl platfòm. La, m ap itilize Streamlab, mwen sèlman konekte avèk Twitch. But lè m konn ap use OBS, m konn live an menm tan sou YouTube, sou TikTok, sou Facebook, and sou Instagram. So OBS ba w posiblite pou fè sa, and pou ajoute lòt tou si ou vle, ou ka fè sa gratwitman. Men Streamlab diferan. Streamlab, ou itilize plizyè platfòm, fòk ou peye, sa li pa gratwi. So nou wè aplikasyon ke nou tout ap itilize, se Price, alright? So nou genyen la tou pou laptop, menm jan pou telefòn, tou genyen nan Twitch, ou kapab download li pou itilize, and ou ap kapab konekte overlay ou yo, ok, sa m pral montre nou fè yo la, n ap kapab konekte avèk yo san pwoblèm, menm si w live sou telefòn, w ap kapab fè l, ok guys. So m panse m ap fè yon videyo sou telefòn pwochènman, I don't know when, I'm a little bit busy right now, so I will try to do it for you. For the love, for my pleasure. Ok guys, so jiska mentnan nou la, nou wè ki kote pou nou ale download lojisyèl oubyen aplikasyon ke nou vle itilize pou nou fè live. Streaming tool. Ok, so jiska mentnan nou la, m ka lage. So, jan m sot di l talè a, m vle pou tout moun bèl, la, fò n fè ti live nou bèl. Ok, so kounye a m sot montre tout moun ki kote pou n ale pou nou kapab download aplikasyon. Ok, so ki kote pou n ajoute ekstansyon kounye a. Alright? Nan kòmansman m te gentan di l. Ok, so nou prale nan dashboard nou e n ap klike sou ekstansyon. Alright, n ap wè l make. So n ap chwazi ki ekstansyon ke nou vle, kisa ke nou vle pataje nan live. So jodi a se Stream Element ke nou chwazi pou n pale de li. So nou ka wè l. Pa m nan. M retire kamera a ankò, ban m retire kamera a ankò. Ok, so Stream Element, leaderboard, so nou wè l gentan add nan pa m nan, ok. So n ap swiv, nou wè l gentan add, pa m nan gentan add. So se la pou n ale, pou n al add Stream Element andedan Twitch nou, pou nou konekte l avèk Stream Element. Alright guys, so kounye a la nou prale dirèkteman nan Stream Element. Ok, so la kounye a mwen anndan Stream Element. So, jan n ap wè, jan n ap swiv la la, nou wè yon kote ki make Streaming Tools. Ok, sponsor, revenu. Nou ka fè kòb tou avèk Stream Element si nou pa t konn sa. So, gade, m ap ba nou enfòmasyon serye la, guys. Gade, fè, mete dife, mete dife nan chat la pou mwen, mete dife. Non, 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 m pa ka kontinye konsa. M pa ka kontinye konsa, mete dife nan chat la pou mwen. So, si nou pa t konn sa, guys, jodi a m aprann nou sa. Avèk Stream Element, nou gen mwayen pou nou fè kòb. Alright? Ok? So, avèk sponsor, link nou wè ki ap pase nan live la. N ap wè gon bagay ki make Stream Element. Ok, e li gen yon lyen. Sa yo se sponsor ke yo ye. Ok? So, ou gen mwayen pou chwazi sponsor. Mwen, mwen pa ka chwazi sponsor akoz de kote ke m ye a, sou paj sa, m pa ka chwazi sponsor. Ok? Wè la, li mande m pou m al yon kote, pou m al explore Grape Tag, e lè m klike sou li, li di m li poko nan rejyon m nan. Ok? So la, akoz de de kote m ye a, mwen poko ka chwazi sponsor sou paj sa. But sou lòt paj la, mwen gen sponsor nòmalman. Alright? So, si nou pa t konnen jodi a, nou konnen avèk Stream Element, nou gen posibilite pou nou fè pwòp tou. Ok? So, sa nou pral pale jodi a se kòman pou nou mete overlay. N ap gade la nou wè streaming tool, ok? Ou gen posibilite pou kreye pa ou and Stream Element genyen de overlay ki tou la pou ou, ou kapab chwazi nenpòt sa ke ou vle. Ok, an nou ale nan sa ki gentan live. Ok, so nou klike sou, pou kite nou wè byen. Overlays Gallery. Egzakteman. Ale. Se m al sou Google. Si m al sou Google, ok, m tape Stream Element Overlay oubyen Stream Element, ok. So li tou ban m Stream Element lan la. Ap swiv, n ap swiv wi. Li tou ban m Stream Element. M klike, epi m antre dirèkteman anndan Stream Element. Pou moun ki poko konekte yo, ok. So wè la l make Get paid for what you do best. I don't know if you got it. Pou moun ki pa pale anglè yo, yo di konsa, ok. So, y ap peye w pou sa ou konn fè pi byen an, sa ou fè pi byen an. Stream. Wè, yo tou ba w ti imaj. Alright. So, yon moun ki ap fè stream. E sa ou fè byen, get paid for what you do best. Engage to and sponsorship offer great for creator big and small. Sponsorship, sorry, ki la pou ti kreyatè avèk gwo kreyatè. Ap swiv. Nou la avè m, nou la avè m, nou la avè m. Whatever, kòmsi nivo w ye, kòm yon kreyatè, kòm yon moun k ap kreye kontni, whatever nivo ke w ye, depi w konekte avèk Stream Element, ou gen mwayen pou fè kòb. Ok? E kounye a la, fè kòb la, se pa kòmsi yo pral pran kòb, yo pral voye ba ou konsa. Mwen toujou di nou, fòk nou travay. Pa gen moun k ap fè kòb san yo pa travay, lajan pa janm te fasil vre. Ok guys. So depi nou fèk antre sou paj la, n ap wè Get Started, n ap klike sou li. Se konsa pou nou konekte. Pa m nan deja konekte, li voye m dirèkteman la nan dashboard mwen. Ok, sa se dashboard mwen. Sa se home page. Sa se paj dakèy la. N ap gade, n ap wè ti foto m nan la. Ah, nou pa ka wè ti foto a. Fon ti desann sa. Wè la, m tou gen ti foto m la. Sa vle di m deja konekte. Twitch mwen tou konekte avè l. Ok guys. M agrandi paj la pou nou ka wè byen. Alright, so mwen m gentan konekte, kounye a mwen prale egzakteman kote m vle wè. Malgre m pa t antre ladan l, lefèt ke l deja konekte, nou wè tit live mwen li tou parèt ladan l otomatik. Alright guys. Tit live mwen li tou parèt otomatik, li tou konekte. Paske li tou konekte avèk Twitch mwen, li tou konekte avèk Streamlab mwen. Stream Element tou anndan Streamlab. Ok. Tit mwen tou la, kategori m tou la otomatik, san ke m pa t menm ko antre ladan. Right? So kounye a nou prale nan overlay la. Nou prale nan menu an. N ap gade la. Ok, nou pa wè l. Ok. So anlè la nou wè gen 3 ti pwen. Ok, 3 ti bar. Se la menu an ye. Nou klike sou li. Epi nou desann nan streaming tool. Ok? So lè nou rive nan streaming tool, li devlope yon lòt ti menu ba nou. Sa se yon sub menu. Ok, nou wè overlay, overlay gallery, element, element gallery. Alright? So, jodi a se overlay. Nou kapab kreye pa nou. Si nou ale dirèkteman nan overlay, li pral ba nou posibilite pou nou kreye pa nou. Sa nou prale nan sa ki gentan fèt yo, paske li gen yon valè ki deja disponib pou nou. Genyen ki gratis, genyen ki peyan. Ok, la kounye a la mwen anndan Streamlab, Stream Element, so overlay gallery. So, jan n ap gade a la nou wè, tout sa yo se overlay ki deja fèt, ki deja la. So, k ap tann nou pou nou chwazi, wè. Gade, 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 gade. So, si yon moun pa fè live li bèl, lè li pa vle. Gen tout ti bagay funny, alright, nou ka jwenn ti bagay ki tou anime. Ok? So, si nou pa fè live nou bèl, se nou pa vle. Si nou pa fè bon prezantasyon, e pa resi pran kò nou, sorry guys. Si m lage l konsa. Si nou pa fè live nou bèl, se nou pa vle, guys. Gade, gade, wè. Tout sa yo se overlay ki tou pare pou fèt. Se just klike. lage, edite, epi kopye lyen pou nou lage nan lojisyèl oubyen aplikasyon ke n ap sèvi. Alright guys. So nou pral chwazi nenpòt. Ban m kite paj la, ban m wè. Nou wè la, wè la, gade, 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 gade yon bann bèl ti overlay, gade, gade. Moun k ap fè live pou mizik, ok. Live music, wè. Yo tou ba w opsyon. Yo tou ba w opsyon pou chwazi. San ke w pa menm bezwen fè efò. Si w pa yon moun ki, si w pa yon graphic design, si w pa vrèman konnen kisa pou mete, pou fè overlay la, yo mete, yo fè yon koup la pou ou, yo di w men sa m fè w kado, chwazi. Alright. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Jiska mentnan, èske nou ok? Èske m pa plen sèvèl nou? Èske nou ok jiska mentnan, guys? Alright, alright, Zazou avè m, Zazou avè m, ann lage. Ok, jan m sot di nou an, nou genyen tout overlay sa yo jan n ap gade a ki la pou nou chwazi. Alright, si nou pa fè bon bagay, si nou pa fè bèl bagay, sa pa rèd ankò. You don't have to be lazy, guys. Do what you like, do what make you feel better. Don't be lazy. So guys, don't be lazy, please. You wanna earn money, so you have to work, you have to make it work, you have to make it better, you have to make it good. Please. So, jan w ap gade a la, tout sa yo la, wè, menm gen bagay pou holiday. Egzanp, wè, si w ta pran sa, si w chwazi sa, men kòman l ap parèt, wè li. Nou wè? Kote pou pataje ekran w, kote pou kamera parèt, men kote chat la parèt, ok? So it's depend of you guys. So nou wè l pral rive la, sa m genlè m ap pran l kanmenm pou desanm nan. M genlè ap pran sa kanmenm pou desanm nan. So gade, gade. Se bèl ti bagay ki tou fèt pou nou la. Right? M ap pran yon break, be right back, m ap vini. Live la pral kòmanse, wè tout ti bagay yo la. Ok? So, m ap fè nou wè plizyè egzanp. Ok? Gade, gade. Bèl ti bagay 3D. Konprann? Tou fèt. Well, la se just chanje non, create my overlay, and then w al chanje non ki anndan yo, ou mete non paj ou, ou pran lyen an, ou konekte l ak lojisyèl. So, ann chwazi sa, m ap chwazi sa. Èske nou dakò? So, nou chwazi overlay sa pou nou ale edite, pou nou save, and then pou nou kapab mete sou platfòm nou, pou lè n ap fè live, pou nou ka parèt. E m ap fè l, so m ap pran yon lyen, and then m pral mete l sou lojisyèl ke m ap sèvi a, e n ap wè ke l ap parèt nòmalman, jan nou wè l la la. Ok, so m pral chanje non an, m ap mete nou pi pre. Alright? Nou avè m, wi, nou avè m, nou avè m. Ok, kounye a, n ap klike sou create overlay. I'm creating my overlay. So la nou wè nou gen plizyè link. Nou gen plizyè link. So se link sa yo, ok, ke nou ap pran pou nou mete. Men pou kounye a nou poko bezwen link. Paske nou pa pral pran jan yo ba nou l lan. Nou pral modifye l. Alright? Nou pral mete afè pa nou ladan l, jan nou vle l la. Ok? I'm going to my overlay right now. Go to my overlays. Ann ale. Ok? Men sa ke nou sot chwazi a. Sa, se sa m gen aktyèlman an, sa n ap gade a la. Avèk ti koulè ò, bagay sa yo. Sa, se sa m sot chwazi a. Wè, m gen yon sponsor widget. Link nou wè ki ap pede m. Sonje m te di nou avèk Stream Element nou kapab fè kòb tou. Wè sa l make? Li make sponsor widget. Sa, se link sponsor m ke m genyen. Alright? Lè yon moun klike, li genyen, jan m sot di nou an, so, e pa annik klike epi n ap fè kòb. So, li gen travay tou. Lè ou gen yon link ki ap pase nan live ou, lè ou konekte avèk Stream Element and then ou chwazi yon sponsor, ok? So, gen yon link ki ap pase, men li gen yon ansanm de bagay ke moun ki klike sou link lan, li sipoze fè, alright, pou kapab fè kòb la. So, sa se yon lòt deba. N ap gentan vin sou sa. Jodi a la, nou pa nan sa, nou prale. Ok, ban m chwazi sa avan pou m kapab montre nou. M antre sou li, alright. Background. So, la nou ka wè li tou gen alert box. Sa e background nan. So So nou kapab chwazi mete sa nou vle ladan. Nou wè ti plis sa, nou pa wè ti plis la byen. Fon ti montre nou, ok. So nou kapab wè la. Ok, jan n ap gade la la, n ap wè la li gon ti plis. Ok, ti plis sa, se la ke nou pral chwazi sa nou vle. Ok, stream chat, charity and seasonal, static, label, engagement. It's depend of you. What you want, what you need. It depend de sa ke w vle add. Sa se paj poz la. Ok, si m ap pran poz. Alright, m ka chwazi pran paj sa. La li make preview. And la nou wè sa se link. Oh, nou pa wè link la. Alright. Give me one second. Alright. So, wè la, kote n ap gade ti chèn sa la. Ti chèn sa ke n ap gade la, se lyen ke nou pral pran pou nou mete anndan lojisyèl nou an oubyen aplikasyon nou an. Ok, m pral eseye. Bon, n ap gade l sou paj sa la. Wè jan l ap move, m pral eseye l. M pran lyen an, m kopye l. Kounye a m pral mete l anndan lojisyèl mwen. Wè jan m t ap di nou an, nou wè chat Streamlab la, Stream Element lan, Playing games from my great tab, sa se sponsor a. Si n ap gade l nan chat la, la n ap wè l. N ap wè Grape Tab. Alright. Grape Tab la, se li menm. So, ou kapab klike sou li. Mèsi Wilda, mèsi, mèsi, mèsi. So, ou kapab klike sou li. Sa se sponsor mwen. And then, ou ka download jwèt, ou ka jwe, sa depann de rejyon, paske gen nan rejyon ke li pa disponib. So, ou kapab download jwèt pou jwe. And then, gen de nivo ke ou rive. Alright, y ap peye w, y ap peye m. Alright, so se ganyan ganyan, e konsa. So, m sot kopye lyen an, kounye a m pral mete l anndan. Kèt fò m ta moutre nou tou, wi. Ayayay. Alright, pa gen pwoblèm. So, ban m janbe. Ok. Sa n ap gade a la, se Streamlab. Alright, guys. So la kounye a la, mwen pral mete lyen sa ke m sot chwazi a. Nou gen send, nou gen source. Nou pral nan source. Ok. Browse source, add source. So, m ap add yon new source. Ok, so m ap ba l yon non. M ap rele l break. Non, m gentan gen break deja. M di, ok, m rele l break time. Alright. So break time. Ok, so lyen sa m sot kopye a, m mete l la. E m chwazi gwosè ke m vle pou l ye. So, ekran ke n ap gade a, li se 1920 pa 1080. Sa se size YouTube. Ok? Chak bagay yo gen size yo, guys. 1920 pa 1080. Nou avè m, nou avè m, nou avè m. Èske nou la jiska mentnan? M ap gade nou nan chat la, m ap gade nou nan chat la. Di m si nou la. Èske m ale twò rapid? Èske m ale twò rapid? Èske m ale twò rapid, guys? Ok, Ganti la. Kiyès ki la ankò? Kiyès ki la ankò apre Ganti? Ok. So, nou kapab, nou ka gentan wè l la. Nou ka gentan wè li gentan parèt nòmalman nan ti ekran sa la. Alright. So, m gentan mete l, m chwazi size mwen, epi m close. So, wè la, m genyen l, nou menm nou poko genyen l. Paske m poko vle pou nou wè l. Nou avè m wi, nou avè m wi. So, m poko vle pou nou wè l. Alright, si n ap gade byen la. Oh, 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 son sa. Ok, so nou ka wè la ke mwen menm mwen genyen l, nou menm nou poko genyen l. Mwen ka wè l. Wè kote ki make edit la, overlay la li gentan la, but nou menm nou poko ka wè l. Ok, so la kounye a si m fè tranzisyon, baw, l ap parèt kounye a nou ka wè l san pwoblèm. Èske nou la jiska mentnan? Nou la jiska mentnan? Èske n ap swiv? Èske n ap swiv? Èske n ap swiv? So, jan n ap gade a la, m sot chwazi overlay sa a, ok? M kopye lyen an, and then mwen vin mete l nan Stream Element. So right now, nou wè guys, nou wè kòman pou nou fè l, so ban m retire l. Ban m retounen lakay mwen. Alright, nou back. Ok? So kounye a m pral chwazi yon lòt. Ok? Kote nou n ap kapab edite, mete non kòrèkteman. Ok? Alright, ban m chwazi youn. Ok, ban m pran sa. Ok, m pran sa. La, wè, si n ap swiv, so ban m fè yon ti agrandi l pou nou ka wè. Lefè ke li gentan konekte, oh, li pa agrandi kote m vle a. Ok. M pa konn si nou ka wè. Lefè ke li tou konekte avèk Twitch mwen, dènye moun ki follow m nan, li gentan ekri. Ok. Wilda ki sot cheers mwen la, n ap wè non Wilda gentan la nòmalman. Nan pati sa la, non Wilda gentan la. Alright, it's depend de sa w chwazi a e de sa w vle pou parèt nan paj ou a. Nou pral chèche yon lòt, sorry. Overlay gade, nou pral chèche yon lòt. So, gad sa. Non, sa e sa m sot fè talè a. Ok, ann pran sa pa egzanp. Ok, sa pa egzanp. Alright, so m a delete li aprè, m pa vrèman bezwen l. So m jis bezwen montre nou egzakteman kisa pou nou fè. Ok, an nou pran sa. N ap chwazi sa. Ok guys, so nou pral edit li ansanm. Ok, so la nou ka wè la non m gentan monte. E paske li tou konekte avèk paj mwen, ok. Dody Design gentan la. Alright, m ka chwazi edit li, m ka chanje l nenpòt jan m vle. N ap gade nan meni sa la, se la kote nou pral edit yo, ok. Wè Facebook, Discord, Twitter. So Discord text. La, anlè la, se lòt meni kote ou ka mete rezo yo. Ban m redui pou nou kapab wè byen. M pa bezwen redui l. Ban m chanje l nan sa pito. Ok, right now you will be able to see it. Alright. Good. So la, n ap gade anlè a la. Ok. So la nou gen Twitch, nou gen YouTube, nou gen Facebook, la nou gen Twitter. Ok, la nou gen Steam. Sa se yon lòt platfòm pou gamer. E la nou gen Discord. Alright guys. So nan meni sou kote a la, ok, se la pou nou al chanje tèks yo. Ok, se la pou nou chanje tèks yo, pou nou mete tèks pa nou. Jan nou kapab wè l sou kote a la, so se meni kote pou nou al chanje non, alright, pou nou fè parèt egzakteman sou Twitch nou. Jan nou wè l nan overlay pa m nan, nou wè nou pi pre w la ekri. Alright, n ap kòmanse la. La nou gen Discord. Ok, men Discord la la, so m pral chanje non an. Discord text. So m ap klike sou li. And then m ap desann anba. M ap monte paj la pou nou, pou nou ka wè. So la nou ka wè l make settings. Alright. Lè m klike sou Discord, Discord text. Alright, lè m klike sou Discord text, ti menu sa anba la, li tou monte settings. Ok, so nan settings lan, la li ban m posiblite, ok. So fòk nou wè. So li ban m posiblite pou mwen mete non Discord mwen. Ok. So non Discord mwen, ann di Dody Design. Alright. Oubyen m mete nou pi pre w, m mete nou pi pre w pito. So m mete nou, non Discord mwen nou pi pre w. Ok. Ok, èske nou wè nou pi pre w? Èske nou wè nou pi pre w? La, èske nou wè egzakteman la, nou wè Discord nou pi pre w, ke m fèk chanje. Èske nou wè la kounye a? Èske nou wè nou pi pre w? Gade la, n ap wè nou pi pre w ekri. Èske nou wè? Èske nou wè? Yes, Louke di m li wè. Èske lòt moun yo wè? Èske lòt moun yo wè? N ale, n ale guys. Pral wè li pral chanje. One moment. So nou pral wè m pral efase, l ap efase. Wè li? Wè l ap efase? So se menm kote a. So li efase. Wè, l ap efase. Epi Nou pral mete nou pi pre w. Nou la, nou la, nou la wi. Anis Lafa, welcome. So nou la wi guys. Nou wè egzakteman ki kote pou m ale, pou m al chanje non, ok, ke mwen vle mete sou platfòm. M ap fin chanje non, and then, so m ap mete l egzakteman nan live la pou nou kapab wè l pi byen, pou nou kapab wè tout chanjman yo. Ok? So nou prale kounye a nan Twitter. So nou pral chanje Twitter a. So nou kapab wè Twitter a la, m ap fè yon ti avanse l tou piti. Ok, so nou kapab wè Twitter. So nan sa la ki ekri la, nou kapab wè Twitter. So li mande m Twitter name. So nou pral chanje non an. So m kite sa agrandi, se pou nou kapab wè pi byen. Ok, chak chanjman ke mwen fè, pou l kapab parèt devan je nou. So, Twitter name, it will be the same. Nou pi pre w. Ok, so, nou wè chanjman an fèt. And then nou ale pou lòt la. Ann ale pou Facebook. Ok, nou pral chanje tèks Facebook la. Facebook name. Ok. So la kounye a nou prale nan YouTube. Thank you, thank you, thank you. Wè, otomatikman moun follow, YouTube monte. Paske li, oh, ok. Son sa, se son lè yon moun follow m, se sak fè li monte. Chak lè yon moun follow m, so son sa, se li wap tande. So, m efase, nou kapab wè ke m efase. So, nou pi pre w. Alright guys. So, tout non yo gentan chanje. Alright, nou pral anba. Ok, m te di nou ke m kapab chanje non ki anba a tou. Ok. M pral fè nou wè egzakteman sa m ap di a. Ok, la nou wè ke li make Doody Design. Sa se sou paj ke m ap fè live la. Ok. So, m prale chanje l. Jan n ap gade a la, nou wè nou pi pre w LLC. So, li twò gwo. Nou kapab redui l. Ok. So, fò m montre nou ki kote pou n ale pou nou fè sa. Ok. So, sa se tèks la ke m sot mete. Se nou pi pre w LLC. So, la nou ka wè genyen text settings. Ok. So, se la pou n ale size. So, nou kapab wè size. Ok. Nou kapab redui nan size la. So, la m ap redui size la. And then m pral montre nou egzakteman. Lè size la fin redui, nou kapab wè la kounye a l parèt an plen. Nou pi pre w LLC. An gwo bout bèt. So, li pa. Nou kapab wè nou pi pre w la an gran jan ekri nou pi pre w LLC. Byen ekri, byen parèt. So, kounye a, kisa m pral fè? M pral pran overlay sa. So, ban m mete paj la nòmal, paske m te agrandi l pou nou te kapab wè byen. So, right now, m pral mete li nòmal, in the right place. Ok, so, pou nou kapab wè byen. Alright, so la, li nòmal. Ok, so la kounye a m ka ba nou l. Ok, guys, so m fin fè tout koreksyon, m mete non rezo m yo, mete Twitch, mete YouTube, mete Facebook, mete Twitter, mete Steam, and mwen mete Discord. Alright, so èske nou la? Jiska mentnan tout bagay ok, nou ka kontinye. Alright, so nou sot wè, nou sot wè, nou sot wè kòman pou nou chanje egzakteman, kijan pou nou mete non, ok, kòman pou nou chanje non, kòman pou nou redui tèks. Nou ka wè la, se la egzakteman ke m ale pou m redui tèks sa, and then nou ka chanje koulè a tou, ok. So la nou wè l ble, so kounye a m pral mete l blan, ok. So la m chwazi mete l blan. Nou ka wè otomatikman, li chanje an blan. Alright guys. Alright, la, la se egzakteman jan ke pou nou mete, pou nou mete non, and then pou nou al chanje koulè, ok. So lè nou fin fini edit, ok, so nou ka wè la make save, and then fòk nou save. Ok, nou klike save, lè nou fin save, nou kopye lyen an. and then n al mete li nan stream element lan, ok? Alright, so otomatikman nou kapab wè kote tout chanjman fèt. Alright, tout sa m sot chanje yo la nèt. Alright, kote m sot mete nou pi pre ou nan tout platfòm yo, and then m chanje non anba, m mete nou pi pre ou, so nou kapab wè egzakteman ki kote chanjman yo fèt. So guys, se konsa ke nou kapab fè, alright, nou kapab kreye pwòp overlay pa nou, ok, pou nou fè live nou bèl, pou nou fè live nou free, ok. So, lè n ap fè live kounye a nou pa bezwen parèt lèd, n ap toujou gen bèl ekran. Alright guys, so se konsa pou nou fè l. Ok, so jan m montre nou an guys, si gen kesyon, si gen moun ki anvi konn yon bagay an prive, li ka toujou ekri m an prive, alright, pou nou kapab kontinye, pou nou kapab fè bon bagay. Alright guys, so se tout sa ke m te gen pou nou jodi a, se sa m te vle pataje avèk nou, avèk menm lanmou an, avèk menm pasyon an. Nou konnen depi nou vin sou paj sa, nou vin pran fòmasyon, nou vin pran enfòmasyon. Alright. Alright, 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 guys. Se sa m te gen pou m pataje avèk nou jodi a. M espere ke nou te byen pran l avèk tout lanmou. Pandan n ap enjoy ti mizik sa, paske se la n ap tou mete yon fen avèk show a, avèk emisyon an. Se la n ap mete yon fen avèk live la guys. So, m espere ke nou te byen aprann. Mèsi a tout moun ki te la. Alright. Avèk tout lanmou m. So, n ap enjoy ti mizik sa avan nou fèmen live la. So, m espere ke nou te byen pran jodi a, m espere nou te byen pataje. So, se sa k te dwe fèt la aswè a. Ke live la pa t planifye. Mèsi a tout moun ki te vin ban m love la. Se te yon plezi pou m te la avèk nou aswè a. Pa bliye guys, videyo yo toujou disponib sou YouTube. Nou ka toujou al gade yo.